Ya, kòman nou ye? Haïti Débat, Deba Ayiti. Nou toujou rete sou le plan pou nou ka bay bon enfòmasyon. Kòman w ta fè konprann Ayiti se yon peyi, menm espageti a pou achte pou al fè manje, monchè ou pa ka kwit li tout. Fòk ou kontwole grenn yo epi lè fini fòk yo fè kòd pou mare nan kou w pou grangou a pa gaye. Ayiti a grangou a, li tèlman tèrib. Bon, pou mwen menm, menm magwen ap jete pitit. Wi! Jan w tande sa menm, menm foumi nan kidnape Ayiti. Ayiti se yon peyi m pa ka konprann tèt chaje. Ou pa ka konprann pou desann anba lavil la, pou al achte yon ti mamit diri mezanmi Ayiti. Avan w kwit li fòk ou konte grenn pa grenn. Pou konn konbyen tan moun ki anndan kay la, si se tan moun, si se gen, si w gen 5 moun anndan kay la, w ap pran 5 grenn diri, w ap kite rès yo kòm rezèv, paske w konnen grangou a ap fin avè nou. Sa k pi mal la, ou pa ka pa nève, ou pa ka pa bezwen batay anndan peyi a. Wi, lè w gen 5 moun ki manje yon ti diri pou achte, fòk ou kwit 5 grenn. Kounye a fòk ou pran tan w pou w kapab triye grenn yo, pou w kontwole yo, pou w kapab jwenn yon rezèv. Se pou sa, lavi ap di. Mezanmi, bagay la terib. Tèlman yo terib, ou pa konn kisa pou w fè ankò. Ou pa konn ki kote pou w ale ankò. Ayiti sa yo tèlman terib, yo menm ap kidnape marengwen. Yo pa konn kisa pou yo fè ankò, yo menm ap mache touye fomi. O pou yo ap cha, pou yo kidnape yon marengwen avan yè, yo rete yo di konsa, o wi, voye 3000 dola ameriken, se, eskize m, se 300 000 dola ameriken, san sa ou p ap jwenn liberasyon. Marengwen wi. Marengwen yo kidnape. Ou tande sa m di w la, marengwen. Ka grav. Bon ka tèlman grav Ayiti menm, tèt chaje. Yo di o wi, yo pa ka kite e ravèt sikile paske ravèt la gon bagay fòk yo pran nan li. Mezanmi ravèt, ravèt, ravèt pa ka menm mache Ayiti alevwa pou moun. Eske nou ka di m ki kote peyi sa prale? Ayiti deba, deba Ayiti. Eske nou ka di m kisa k ap fèt kounya? Bon, avan yè semèn pase a, m pase kote yon machann, yon machann ki te konn ap vann mwen vyann dèfwa, m pase, sa w tande a m jwenn mwen manifestasyon lakay li, li ap chache pinèz, kounye a nan plas vyann pou l tchwe a, pou l tchwe pinèz, pou l vann. Ou pa, e pa derespektan. Ayiti deba, ki kote peyi sa prale? Y ap mache tchwe pinèz pou yo kapab vann pou moun ka manje vyann. Grangou sa terib, li terib, li terib.